Lespas de on mwa, m konn ap gen 50, 50, 60 gason k ap ekri m, moun pa ta menm imajine. K ap ekri m k ap fè m avans, e kote moun nan ekri m nan, moun nan ap voye videyo l toutouni ban mwen, ke madam Landy ka di w. De gason nou pa ta ka imajine. De moun ke nou pa ta ka imajine, e ki trè popilè. Ki nan HMI. Egzakteman. Kote moun nan ekri m nan, m jis ap pale avè l. Lè lapèl ap fèt nan syèl la, nou va la. Wè. Ou konnen m jis, m ap pale avèk moun nan, madam Landy ka konfime sa, la kote m ap pale avè l la. Moun nan voye, ap voye videyo, videyo kòl toutouni k ap danse, gouye devan miwa, bagay sa yo. M resevwa bagay sa yo. E sa fè si yon moun gen dwa al nan telefòn mwen. Ou pa vle di non moun nan? Non, m pa pral di. Ou vle di m nan zòrèy? Non. Rigolo di di l nan zòrèy. Non, moun. Paske yon moun gen dwa al nan, vrèman vre, m ekri avèk moun. Kòmsi moun ki ge, mwen gen moun ki ge nan kontak mwen. Sa pa vle di paske moun nan ge m pa ka pale avè l oubyen ke m pa ka bay blag avè l. Men pa gen okenn moun ki ka di on jou, swa li te fè Dibango yon avans, oubyen Dibango te di l wi, oubyen Dibango te di l jete l. Dayè, de youn nan moun m ap pale la yo, mwen di w konsa ke ki trè popilè yo, moun sa fè m fè yon sèl sezisman avan yè, paske. E HMI la pouri, si se pou sa. Moun sa fè m fè yon sèl sezisman avan yè, pandan m wè l rele m epi, O bagay sa yo kijan w ye? Epi li di m, li di m konsa o, m te san mayo. Moun nan di m konsa o m anvi wè pi ba wi, m di m pa konprann. O m te pale avè w lè w te di m yon bagay, m di kisa m te di w lan? Ou te di m konsa ke o kòmsi ou konn gen ti santiman pou gason, m di non. M di w twonpe w. M di m pa t janm di bagay konsa. Moun popilè. Ya. M di m pa t janm di w bagay konsa. M di w ou te poze m yon kesyon m reponn ou fòmèlman. Mwen di w m pa gen pwoblèm avèk moun ki konsa, m pa gen pwoblèm pou m pale avè w. But pa panse m pral rive yon kote ki pi lwen avè w ke amitye an. Èske w konprann? E lè m di moun nan sa, nan moman m ap pale avè l la, moun sa pa janm rele m nan telefòn ankò. E kòmsi li ofanse. Ou konn wè lè yon moun kòmsi ou tèlman vle bagay la, ou, e kòmsi li nan may ou panse ke bagay la fèt deja. Ok. An nou di ke ou poko bo a gason? Non, never. Ou poko di gason ou renmen yo? Non. Men ou pale a gason ki konsa. Men se de gason ki pa efemine. M di w, w ap gade moun sa, ou p ap janm met bagay konsa nan tèt ou. Ok, ok, ann fon ti konprann yon bagay la. Men ou menm tou, èske ou pa estime ke ou gon tèren prè a la pédorastie? Le fè ke ou pale a moun nan nan telefòn, ou kite moun nan wè w nan videyo, ou tout sa, èske pa gon bon matè? Non, se pa konsa. E pa tankou m pral fè kòmsi m pral fè yon mwa de mwa pale avèk moun nan nan telefòn. Defwa moun nan ekri w, ann di konsa m wè moun nan ekri m, imajine w se yon moun ki trè popilè, se yon moun ki bagay. Jan de moun sa yo lè w gen yo nan kontak ou li bon, ou gen koneksyon. Men kounye a pandan m ap pale avèk moun sa, pandan m fè de twa semèn ap pale a moun nan epi m annik gade m wè yon foto brip li moute nan telefòn mwen. W ap gade. Gwo bout foto bagay moun nan. Wi, kòmsi peye pote. La, ya, so, kòmsi lè m jis etone konsa epi m kouri rele madam Lindy. Kote foto sa, ou delete yo? M di madam Lindy vin gade yon bagay. Depi se moun sa yo ki voye jan de bagay sa yo, madam Lindy konn tout. Oh! Ya, paske m toujou montre li. M toujou di madam Lindy vin, m di madam Lindy gade yon sezisman, gade entèl, gade sa entèl voye ban mwen. Bagay sa yo. But m pa kite yo nan telefòn mwen. Èske gen ladan yo ki ofri w kòb tou? Yo konn ban m lajan, men m pa panse ke moun nan bagay vre. Ok, sa vle di ke ou pran, ou manje lajan chango. Non, men ban m esplike w. Se pa kesyon de manje lajan chango. M pa wè l konsa. Ou konn pou ki rezon? Kijan w wè l Dibango? Imajine, non, non, non. Epi poukisa w retire Dibanga a? Paske lè moun nan. Li te Dibango, Dibanga. Li te Dibango Banga, paske w konnen se non mizik lan ki se, non mizik la se Dibango Banga.